altar call around 6:15, 6:16, 6:17, the altar call, and ready to move forward into our day. Let me likewise thank those of you who came to Vacation Bible School this week. We had a great week. So yes, people, nou sot legliz. And then, chemen nou konn pase la. Bon, men tren an tou nou wè l la ankò. Nou te fè pran tren an pou nou, ann zoom li pou nou ka wè l ka move. Sorry guys pou tout bri sa tande nan videyo an. Pwoblèm nan se ke li te fè cho anpil, kounye a nou te oblije mete AC an sou maximum. Se sa k koz nou tande tout bri sa nan videyo a. Sorry pou sa. Kote machandiz ki soti China, yo pral Ayiti. Yon pakèt machandiz ki pral Ayiti. Yon pakèt machandiz ki pral Ayiti. Ay, lol. Yeah, non, non, fò n di sa, madanm bay blag, ok? Machandiz yo pral plizyè peyi diferan. Of course, se blag, wè, zanmi. Bon, m vle ke moun yo konprann pou yo pa panse se serye y ap pale. But gen yon lè konsa, fò ta gen tren sa, gade l k ap vini kounye a. Sa gen nan Ayiti tou. Yeah. Yeah. Alright, pou mwen sa, si te ka fè yo fè l Ayiti, Sendomeng, Kiba, at least 3 peyi sa yo. Yeah. Anyway, mi leve. Yeah. Oh, se kon la, wi. Spanish Trail for half a mile. Si rete la, w al vire. Bye bye tren, bye bye. Au revoir. So yeah, oh, flach nou te limen. So yeah, nou soti legliz. Nou sot adore Bondye. Turn left onto Whitestone Street. Now, nou pral nan yon pak. Nan yon pak. Non, non, lè nou jwenn nan kòman pak la, because se premye fwa nou al ladan li. An di nou pak bò isit yo pa bèl menm jan pak an Ayiti yo. Yeah, yo vrèman. Yo pak an Ayiti pou di yo gen limyè nan nwit. Men li nenpòt, kwè nenpòt ti raje sa, ou wè l tande, li yon pak isit. Then turn left onto Carrollton Street. Nenpòt ti raje konsa, se yon pak li ye isit nan Etazini. An Ayiti w ap wè bèl ti bagay, limyè, w ap wè aktivite. Yeah. Moun ap vann, moun gen aktivite. Wi, Sendomeng konsa tou. Ou manje bon barbecue la, sou Channmas lan. Yeah. Mwen pa, mwen se pa bagay sa yo. Si w bezwen fè barbecue, se ou vin avèk bagay pou fè barbecue sou pak la. Ya rele pak la laba, m pa wè sa. Ou pa jwenn, fè barbecue pou vann pou ou la. In a quarter mile, turn right onto Munger Street. Maybe si w al nan pak Miami, kote gen plis moun yo, maybe ou ka jwenn bagay sa yo. On ti jan, m pa vrèman kwè because tout moun chita anndan lakay yo Etazini. Moun yo pa vrèman soti. I mean, lè w Miami ou jwenn anpil moun nan lari a. Yeah. Miami diferan. Miami se toujou Ayiti. Yeah, se kòmsi se Ayiti ou ye, kòmsi se Sendomeng ou ye. M pa konn si Kiba e konsa l ye tou. Yeah, Kiba se menm Ayiti. Yeah, tout pifò Caribbean country yo, peyi Caribbean. Yeah, m kwè menm jan, because m wè videyo nan YouTube e prèske menm jan. Yeah, tout peyi Caribbean yo menm jan. Peyi isit, Take the next right onto Munger Street. Toutan moun fèmen anndan, ou pa wè, èske toutan moun ap travay. Sèl sa w wè se pyebwa, machin, se moun ap travay chak jou. Yeah. Se pou bagay tan vrèman. Yeah. Tout fèmen anndan. In a quarter mile, turn right onto Hansford Avenue. Se isit, fò w peye bil pou every single thing, pou chak grenn bagay. Yeah. Sa vin koz moun yo pa gen tan vrèman. Madanm ou ap travay, pitit. Cheve w peye bil pou li. Yeah. Zong mwen fò m peye yon bil pou li. Gad televizyon fò w peye bil pou li. Yeah. Tout bagay nèt, ou wè, an Ayiti, premye bagay yo di, non, m ap peye 50 bil. Yeah. Yo pa vle. E fò gen, fò yo peye bil pou leta ka kreye djòb. Se isit, se konsa jwenn kòb pou kreye djòb. Fò w peye bil pou sa w pa konnen. Yo ba w travay la, but yo fè w, yo pran tout nan men w. Sa ki mal la, depi anlè yo gentan pran valè nan men w. Yeah, depi anlè yo pran valè nan men w, sa ti rès ki rete a pou peye lòt bil. Lòt ti rès bil ki rete. So it's like ou still nan yon esklavaj, like. Yeah, se sa, esklavaj yo kenbe w. Slave. Oh, men pak la, wi. Voilà. Wi, men sa, ou wè sa. Oh, men l anndan la. M chè m gen yon bagay konsa nan foto a. Men fò pa. Oh, kote pou n antre la menm? Pa, pa, bò la, bò la, bò la, Oh. Sa pòt la? Your destination is Ya, sa fè plezi m pa t renmen l ankò. M te vle vin wè jan l ye. Hey, pak sa sanble pak lè Halloween. M pa janm kwè te gon bagay konsa la non. Smither Park. Ok, m tou menm avèk san Bondye, m tou menm avèk le sang de Jésus. Amen. Depi nou, bagay ki konsa, Smith, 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 kèk bagay. Bagay, bagay mistik. Oh. Sa konsidere konsa, Smith. Ou konn bezwen antre anndan la, ou se nan gadra lakay. Ok. Ok. Nou wè pak la, nou pa menm antre anndan pak la menm because pak la se yon pak demonik. Pi fò pak nou ale nou pa rantre ladan because yo vrèman pa bèl. But yo fè l nice, you know? Why yo pa fè lòt yo nice konsa tou? Ah, sa pa mal. Li gen ti kote la pou jwe. Yeah, li nice, but se pa tout moun pral la, li scary. Oh, gade yon bagay anlè la, sa sa ye la? M pa konprann li, moun gen enpresyon l twò piti tou. Yeah, li twò piti tou. Yon Yon lòt bèl ti bagay ki la tou. A gen yon moun ki fè biznis li genlè. That's nice. E palmis. But anyways, I think nou pral. Toutan, chak lè nou dèyè pak, nou Yeah, bon, si la nou pral soti la. To tounen back, wi. Nou pral soti sou highway a, jan m wè a. Yeah, sou highway a nou pral soti la. Nou tounen back. Non, fè, oh, ou p ap ka fè U-turn nan? Anyways, nou pral ale. Nou al nan pak ki bò apatman n ta pral rete a, ou sonje? So, kounye a la nou vin soti sou highway a. And mari m ap try mete adrès la. Nou fèk al rete nan kay la, nou pako gen adrès la anrejistre nan selilè nou yo. Panse m bliye sa. I mean, chak fwa m te jwenn lè m t al nan Walmart la, e paske m chèche kote m soti, kounye a la m pran l, kounye a m tounen back lakay la, li pa t vrèman anrejistre vre. The route is being calculated. Now, turn sharp right. M ap jis mete, m ap mete ansyen adrès nou an, epi l ap lage bò kote nou. Oh, ok. Now, turn sharp right. Bliye sa, m pa panse, bliye bagay sa, m pa save adrès sa. Yeah, fò n update adrès nou, fò n ale demen si Dye vle pou n ale nan. Yes, nou chèche. Yeah, pou n update sa. Bò sa, genlè nou kite pak la? Yeah, pak la pa dèyè nou, nou kite pak dèyè nou la, fò n al vire, pou n ka jwenn antre pak la. Oh, bon. Nou te pral rete nan apatman sa, but first of all, yo piti konsa, m pa konnen, yo chè. Konn sa rele w anndan chanm nan piti, pa gen kote pou menm pou fè anyen, tèlman bagay la piti. Chanm nan piti, piti, piti. Menm yon bebe pa bezwen ti chanm piti sa. Ou wè nou pa wè poukisa? But li pi new ke lòt yo, but li just piti, piti, piti. Oh my God. Piti pou sa, ou pa konnen. Wè nan plen plan nou la, sa nou la. Yeah, but sa menm nan pi mal. Yeah. Piti. Epi sa te ban plis pwoblèm tou se lè n ale an, ti dam nan. Ti dam nan pa konn kòman pou l resevwa moun. E ap kraze biznis moun lè konsa. Men premye pak la. Please make a U-turn in 500 feet onto Wheeler Street. Moun sa yo, se egzanp yo, sa yo mete yon jèn timoun. Yeah. Moun la genlè santi twò gwo, m pa konn sa panse. Yeah, but m pa konn si gen plis. I know gen plis bagay la because pak sa li gen plis bagay. Yeah, kan nou anndan la gon jan. Well, nou ka mache, nou gade. Yeah, pak sa parèt pi nice ke lòt la. Lòt la te vrèman lèd, fè moun pè. Lè bagay lè Halloween. I bet you gen movèz espri nan pak sa. Yeah, wè, lè Smith fè a, se yon bagay moun bay, moun dyab ye. M ap gentan fè chita kote. Yo Nan Ayiti, nan bagay sa, y ap di, se fouco fouco ba nou bay djab. Wè. Ba nou te pake. A kilè nou pi pre la? N ap pi pre. Yon avyon anlè a. Chwe lè m te piti lè w wè avyon, tout timoun gade yon avyon. Wè avyon anlè a pou gade avyon. Tout bagay te ka rive. Yeah. Ay, bueno. Se pa nasyonal la, ou pa nan pake nasyonal la? N ap just ale n vini, nou ap fè anpil tan. Sa w ap fè la jis? Kote w te vle ale menm? Kote m te vle ale, nou pa kapab. Oh my God, it's so cute. No, no, why kamera pa souke? Paske se mwen ki ap fè li. Lè mari m. Kamera souke. Yeah, sa konn ap fè li di, li. Jodi a, wè, k fè di la pou make sure li pa souke, kounye a la fò di. Mwen la. E li konn ap fè bagay sa yo. E kamera souke, kouchou, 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 kouchou. Non. Se li konn ap fè. Depi n ap gade videyo nou kamera ap souke. Men moun ki responsab la. Wè, wè, fi yo jan yo ye. Sa yo fè lage chala sou gason. Wè. Toujou souke kamera, san pa konnen. Guys, pa pran sa ale dousman. Premye fwa wè l ap fè la, ale dousman. Ay, please. Gen lè fè yon ti efò toujou. Lè m ap di sa, pa souke twòp. Lè sa, li pa fè yon ti efò. Non. Yeah, wè, bon Dieu, kamera. Sa la, ou ka wè l byen pran sa la, ale dousman konsa. Yeah, m toujou ale dousman, but m toujou m ta. Yeah, konsa toujou fè l, yeah. Byen vit. And then, yeah, I'm feeling like, wow. Mwen pran tout tan sa. Yeah. Byen fè l vit, kounye a li pa rann li kont lè sa. Ba l ap pèdi paske li souke twòp. Yeah, I know. Wè, ok, pak sa vrèman nice. Tèlman solèy la cho, w ap vrèman wè moun. Yeah, solèy la cho, nou pa vle soti tou. Yeah. Fè soti, nou pa ka fè soti, fè twò cho. Pak la anndan machin, depi dat nou chita la. Yeah, nou bay kont ti blag nou la. Yeah. Pale sa, n ap salye, Yeah, ok, mwen pale. N ap salye lòt zanmi nou yo, lòt youtubè zanmi nou yo. Baby Fa- Mackenzie and Reina. Mackenzie and Reina. Fine and, pi non, Fine. Fine Family Squad. Yeah, Fine Family Squad. Hi Nana. Hi Nana. Mesye dam Ki Brazil yo. Rebel, yeah. Fabi and Fabi and, non. Ok, mesye dam de Brazil yo. Kote nou? Deja. Yeah, li ansent la. Jodi a m te gade nan videyo l fèk mete an. Ansent la? L ap pale de ansent li an. Non, non, l ap pale lè l te ansent. Li ansent, li t ap pale kòmansman ansent li an, kòman l te ye. Non, m kwè gen timoun nan. Non, poko non. Genlè m konfiz avè yon lòt ankò. M kwè yo fè timoun nan deja. Non. Mwen te t ap montre lè l te ansent, kijan bagay yo te ye. Ki moun li ye then? Yo menm m t ap gad videyo a tou. Yo di w ap gade? Yeah. Non, timoun yo gen e pa pitit yo. Sorry, Yeah, sa m t ap di bebe yo gen nan videyo a pa pitit yo. Ok, m te panse te You know, lè w ansent w ap tann yon pitit, w ap tann pitit ou and then ou yon bebe ou like, oh, m pa ka tann ou gen pitit pa w la. Bon, m te wè timoun nan, m panse pou videyo pa, m panse timoun pa, m konnen l ap pale de videyo aprè. M panse pa l ap pale de timoun nan fèt. Paske menm gon moun ki te di konsa, oh, apa, a baby gentan fèt. Se moun ki di sa. Yeah. Apa m te di, Mwen menm tou m te di pwoblèm mwen la, but aprè m gade, m wè pa gade nan, ok, m t ap kouri al dòmi, pou m al travay, pou m ka vin leve m al legliz la. M janm fin gade l. M janm konfiz, m pa ka raple m. M te gade l nèt, etan m t ap fin manje nan kwizin. Non, m te gade lè m t ap bagay yo, se lè m fin manje lè m al dòmi an. M lave asyèt yo. Aprè sa, kote m genlè gen bagay m manke. Solèy sa bay pye m, ann ale non. Yeah. Oh, so, ki lòt moun pa di ankò? Yon lòt pa di ankò, wi. Anpil. Kathy and Jane. Kathy and Kat and Jane. Kat and Jane. M pa konnen, m toujou ap chanje non yo. Yeah. Kat and Jane. Like, si m bezwen gade afè amou, amoureux, m al gade Mackenzie and Reina. Si m bezwen gade prank, m gade Fine Family Squad, Kat and Jane Nation. Si m bezwen gade afè cheve, m gade Haina Haina. E nou menm, si yo bezwen gade bagay kounye a, sa nou di la. Nou menm? Konnen, wè, tout bagay, espesyalman si yo bezwen gade kòman nou fè cheve. Yeah. Yon ti Fi tout kote Ayiti ki fè cheve. Si w bezwen gade ki jan Ayiti. Gen youn isit ki fè pou po tou. Si w bezwen gade moniman Ayiti, kiyès ou gade? Nou menm? Non, moniman Ayiti. Gade Darline TV. Al gade, oh, yeah. Al montre kèk kote an Ayiti, bagay sa yo. Yeah. And then, gen anpil tou, yo just pa aktif. Yo pa vrèman aktif. Sarah, li menm, li plis pale de sa. Sarah Lis. Oh, yeah, te pale de videyo de Ayiti, de pwoblèm Ayiti, te pa sa, wè. Sa, m poko janm gade li. Yeah, li pale bon franse, li vrèman pale byen. Ok. Gade, gade sa la, gade toujou la, la machin pa dwe antre la, genlè se lòt bagay ki anndan la. Yeah. Machin ap soti. Yeah, machin pa dwe antre la. Montre nou. M pa konn sa l ye, but, ok. Gade yon ti kay, yo fè ti kay la la, m si m ka wè l. Fè l prèske tankou yon, yon bagay sa. Yon mèb, wè, yo mete l anlè konsa. Mèb, m te vle di. Mèb, m pa menm gen kontwòl wout sa, la. Gade, ok. Gade sa m ta pral di. M di kòman sa k ap kouri depi talè. Sa m ta pral di ankò, Bondye, li sanble prèske tankou yon, ki jan de bagay sa wi? Bagay ki gen. Li rele li. Li, m pa konn non. Yon tan yo tire. Met seat belt nou. Met seat belt nou. Men seat belt nou ap mete la. Sa fè anndan konsa la. Yo di w pa ka. Oh, ya, li te soti talè a? Non. An nou bèl ti bagay ou ka mache la. Gade ti kay sa gen fè pou pijon, pa pijon, se pou ti zwazo. Sa fè twazyèm avyon nou wè la. Ah, men sa nou wè la, wi. Fòt la, wi. Se bon. Tout anndan la, e pak la li ye tou, wi. Just gon bagay pwogram yo ka fè anndan la. Lè m pake, m te ka mache antre la. Yeah. Sa m ta di w talè a, li byen bèl la. An nou pa pake. Ok. Sa m fè, fò m te pake vit la la. Yep. Machin nan cho la. Ba, kote, anba pyebwa ou pake. Mwen di m pake la, l ap pi pre m pake la, tande. Moun al pake anba la. Ou al pake anba pyebwa sa? Yeah. Finalman, nou deside al nan pak la. Nou al nan pati kote pa gen solèy. Wi, solèy la ap kankannen m, wi. Kankannen w? Ya, l ap kankannen m, wè m nwa, nwa, nwa. M boule. Je suis noire et fière. Bon, solèy la fè m pi nwa toujou. Li di kankannen m. Solèy la ap boule bèl po nwa m nan. M pa fin ranje sa byen non. Ok, nou byen fè vit la. Si n te ka antre anndan la, n al bwè dlo. Bwè dlo? Yeah. Ki kote? Anndan la. Oh, Jezi, anmwe, mezanmi, gade yon solèy. Men solèy la, men solèy la. Fèmen kamera, eh. Ok, men pak la nou toujou ye la. Ale, ban m vire l sou nou. Kote fè frèt la, m prale, baby. M vle tounen sou solèy cho ankò. Nan demare, li pa vle, li pa ka pran ti solèy. Mwen renmen solèy, m pa ka pran. Tout kò m ap boule m la. Yeah. Oh, nou jwenn yon ti frechè. Yeah. Tande bri bèt yo, mezanmi. Bèl ti mizik. Yeah. Sa m poko konprann, yo pa di nou bagay, nou konn wè lè n ap gad fim dyab. Pa kwè m dwe al la non, la sanble yon biznis because ou ka wè. Epi n ka mache ale pou n wè sa k ekri la, m bezwen wè sa k ekri anndan la. Nan sign sa ki la. Oh. Kwè n ta dwe antre la non. Pa elektrik, pa elektrik, pa elektrik, anyen. Pa elektrik, fencing. Yeah, me too. But gen moun k ap travay anndan la, because m wè machin la. Yeah, pou the entrance la. Pou the maintenance. Ou li sa l di a? M ka wè, m pa ka wè l byen, fò l lwen. Pou maintenance lan, m ka wè sa byen. So yeah, nou te oblije ale pou nou ka li sak la, because la pa fèmen. Li sanble kòmsi e pak la toujou, but e pa pak la. La se yon lòt biznis ki la. Sa sanble se city, hein. Sa e city, yeah. Yeah, e sanble a sa, wi. Yeah, that's city, yeah. M renmen cheve, m renmen jan m fè cheve jodi a. Li swe nèt, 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 li swe. Yeah. Fò n gentan men la lakay. Li fè cho, seryezman. It's really hot. Yeah. Vrèman cho. Menm nou menm la ap swe la. Yeah, ap swe seryezman. Yeah. Ay, bueno, pak la vrèman bèl. Yeah, pak la bèl, li piti. Li pi gwo ke lòt yo gen menm nan. Yeah, gen ki piti, E sèlman ti raje sa w wè, pou sa w tande pak. Yeah, gen se raje sèlman pou al mache anndan raje, hein. Yeah, yo rele l pak isit. Pou al kouri. Yeah, gen pa gwo, menm pou menm kouri, at least sa ou ka fè lawonn. Se pou sa an Ayiti, ou pa pran, menm ke yo piti, but yo bèl. Men gen plis machin la, gen moun ki plis vini. Yeah, men yo lè vin jwe avèk tèmòs yo. Yeah, pral nou kòmanse manje la avèk. En talè solèy la pral desann tout sa. But nou menm next time n ap vini la pou nou vin fè yon piknik. Yeah. Family picnic. Yeah. So yeah. Ah, m te vle al la, but tèlman solèy la jounen mari m pa vle mache al jis laba. Yeah, twòp solèy. Yeah, men mwen, mwen pa ka pran solèy la. Ah, so yeah, n ap vin la yon next time, e lè plis. Lè solèy la pa cho konsa. Ouh, ok. Thank you. Nou oblije mete sa sou chèz la, li ta pral lè because machin nan te an dife. Li gentan cho, wi. Gentan cho, yeah. I love it. Jan solèy sa ye la. Li menm ap dòmi, li di, I don't care. I don't even care. An palan de sa, mesye dam, fò m di nou sa, nou gen de, nou gen twa videyo ki gentan prèske prè. Madanm mwen te gentan kòmanse edit yo deja. Jis rete m fè yon dènye gade yo. Pou m fè intro a outro. Yeah, because se li ki fè intro a outro a, li te pwomèt li pral fè mete non moun. So now, li vin fin edit yo, fò m kite l pou l fè sa la. Yeah. Se sa l rete pou fè la, aprè pou n upload yo. Yeah. M fè chita sou sa. Ou poko fè, ou poko fè. Ou fèmen non, cheri, gade yon chalè, lè nou pa gen dlo. Ou bliye si se lè a sou sa? Jis sa depi sou li m ap bliye m wi. Depi sa. Li kraze selilè l la. Pran mwen non. E pa premye fwa l ap kraze. Tab nan tonbe tou deja. Depi sou li m tou lage l atè. Se lè m fin pran, lè m fin bay baby. Anyways, let's just see li abiye ble e wouj. Drapo. Yeah. Drapo peyi an. Menm chosèt li tou nou ka wè. Wouj e nwa. Sa e premye drapo peyi a te gen. Wouj e nwa, ya. Yeah. Ban mwen non, mete l pou ka mete l. Ah, se la, Pou li, ba, ba, ba. Wi, se lè a cho. Mwen ak mari m nou gen menm selilè a. Li just pa la, kouvèti ble pa pran kouvèti wouj. Oh, wow, montre nou figi m. Because pa m nan m toujou ap mete l sou li, lè li toujou bliye. M pa. Yeah, Deja m swe, m gen lontan m pa swe konsa, li bon. Li bon? Yeah, li bon pou mwen. Bon, ba swe, ba, se ba swe pou efò pou li ye. Nan pa mache, mache pou sa kon. The route is being calculated. Li pa bezwen ankò, non? M gen make-up nan figi m tou, men konsa m konn make-up ki gen grès tou. Ok. Ooh, alelouya, mezanmi, m gen lontan m pa pran solèy konsa. Madanm mwen fin blanch sou nou la, wi. Ay, nou a Yeah. Li konn ap di, wow, mwen po look clean. Mwen byen blanch. Menm lè l al Florida, ou ka wè sa. Lè m al Florida, timoun yo konn di m, oh, Lucy, po look clear. And then lè m tounen Florida, po vin nwa ankò. Ti tan Florida, kò l vin byen nwa. Yeah. You know, li gon bagay li ap ban mwen ki fè m klè. Oh, Lord. Yeah, it's a protein. It's the best protein. Yeah. Vizaj mwen klere, en. Gen lontan m pa vizaj mwen swe konsa. I like it. Oh, kounya è a ouvri, santi yon soulajman. Yeah, konsa. Yeah. Men ti tan sa n fè deyò an, li pa vrèman bon. Li pa gentan fè 5 minit deyò a la. Yeah. Mwen santi m toufe avèk chalè. Apatman fè jan m te di an, lòt chanm yo. Jis mwen ka nou gade chanm ki pi piti, wi, nou tout chak kote nou te gade. Yeah, tout apatman, nou gade menm prèske 10 apatman, m kwè. Yeah. E se li ki pi piti la. Pi piti. Se pa gwo bagay sa. Li bèl, but li piti kanmenm. So, tanzantan plis tan ap vini, toutan moun ap konstwi pi piti. Y ap fè bagay pi piti. Yeah, it's like fò w peye pi chè. Kounya lè w peye pi piti. E li pi chè ke tout lòt yo. Tout sa m tcheke ya. Lè nou wè lakay, n a pale, ok?